Ou konnen n ap mache vit. Wi. Plis, m swaf dlo. Ah bon, m swaf vre anpil. M ka mache vit wi, sista. Sa ye. Kòman sa, kòman sa ye menm? Tèt chaje, nou pral nouvo pran la, nou pral separe. Men, al sou bala, se vre. Gade nou sanm byen pwòp, pran nan bòl lakay mwen, bòl lakay. Kafou malonèt, pase. Enben, tèt chaje, ou konnen, n ap gentan wè yon lòt fwa, paske m ap tou rantre lakay la, m gon ti travay m pral fè. Men ale non. Ok, sista. M te kontan wè w. Dakò. Pa dekouraje non. Ale, sista. Dakò, cheri. Ou, mesye, m bouke, Jezi, depi maten m nan wout. M fè ti chita, m bouke. Seyè. Gade sa m fè sè a. Byen pran telefòn sa la. Mwen byen pase la, yon gwo telefòn. Adje, gade yon gwo telefòn, mesye. Men, antoulèka, m pran telefòn nan, m pa t gen dwa pran l non. M pral priye Bondye la, wi, m pral priye Bondye, m ap tann li vin mande m avan. Epi m pral priye pou m mande Bondye padon. Men, kanmenm, Jezi voye telefòn nan mwen. Pase m pa gen, li menm la yon gwo telefòn l ap mache nan valiz. Enben, mèsi Jezi. Mete la telefòn. M te nan lari, kounye a m vini. M chache telefòn mwen pou m rele mennaj mwen ki m kite tout dlo sa la. Ah, nan ti pòch m te mete telefòn nan wi. Pinga telefòn nan pèdi non. Epi valiz mwen tou dezipe, m pa konprann. Fò m al chache konnen wi, m ap retounen, m ap retounen kot sè ankò. M ap retounen kot sè ankò, fò m chache konnen kot telefòn nan. Si se yon moun ki pran, m ap pete fyèl li. Oh, sista, m retounen kote w ankò. Ah bon, retounen ankò, sa k pase? Gade valiz mwen, m chache telefòn nan, m pa wè telefòn mwen non, epi m wè valiz mwen dezipe. Oh, piga w jete telefòn nan non. Men m t ap mache avè w, m pa t wè telefòn nan valiz la. Bagay serye w ap di m la, ou pa t wè Wi, nan serye m ye, m pa t wè telefòn. Wi, m pa t wè telefòn nan, enben jete w jete. M pral chache konnen kot telefòn nan ye. Byen ok, sista, pa gen pwoblèm. Enben sista, m ap ede w chache konn kote l ye tou, m mèt al ede w. Kòm m wè gon timoun ansanm avè m mèt rete, mwen m prale pou kont mwen. Fò m jwenn telefòn. Enben ok. Fò m al chache kote m jwenn telefòn nan. M prale. Non, m pa pral lakay non, tan m ale. M pral la. M pral kote yon ougan. Gon ougan m rekonèt anlè a la m pral. Bonswa sè. Bonswa papa, kòman ou ye? Anfòm e ou menm? Ah, m vin kote w la la pou ka gade yon bagay pou mwen. Ah, se vre, enben, gen lè m pral gade l pou ou. E kite m rele lwa. Ah, madanm, kòman w ye? M la. Ah, m wè w vini pou yon bagay ou gen k pèdi. Wi. Ah, chay la sot nan tèt, li tonbe sou zepòl. E vre. Wi. Ou ka fè yon ti esplike? Kote moun ou te ka wè w la, moun nan te ka wè w la, sa k te nan valiz ou a, se li k pran l. M sot mande li, li di m se pa li k pran l. Bon, m wè m ka fè al gwo pou ou, men genlè w ap retounen al mande ankò poukisa m wè se li k pran l. Anben ok. M pral retounen lakay li ankò. Aprè lè w retounen lakay li, w a di m kisa w ap fè pou m travay pou ou. Anben ok. M pral retounen al mande ankò, depi li di se pa li menm, m ap tou pete fyèl li. Anben ok, dakò, nou p ap gen pwoblèm, w ap vin kote mwen la. Anben dakò. Oh, a pa tounen ankò? M retounen kote w ankò. Ou di m e pa ou k pran telefòn nan? Non, se pa mwen. E pa ou menm? Non, se pa mwen. Ou di e pa ou? Non, se pa mwen. Anben ok. E pa ou menm? Non. Anben ok. Travay pou mwen, papa. An, li di se pa li k pran. Li di m e pa li k pran. Travay pou mwen. Ou bezwen wè malè? M bezwen pete fyèl moun. M ap voye w depi, m ap voye w depi gen, depi pase semèn nan ou pa tande rèl pete. Vin kote m. Mwen gade kote m kanpe a la, m sipoze ta tande rèl li la. A men oke, m ap ba w yon bagay voye sou do kay li depi w voye se pou tande rèl pete nan lakou a. A men oke papa, m ap tann. A men oke dakò, m ap al voye w kounya la. San bri, san kont. Lè w rive, anvan w rive, w ap rele mèt kalfou 3 fwa epi w ap voye sa sou do kay li. Anpi ale lè w, apre 3 jou, apre 4 jou vin kote m. Anben oke papa. Oke. Souvan m ap kriye s on bagay mwen genyen. Si w wè m ap kriye s on bagay mwen genyen. Si w pa wè santiman nan ye wi Seyè. M konnen pran telefòn men Jezi li pat pou mwen. Men Seyè tanpri m ap mande w padon nan min sa Seyè pou telefòn Seyè m pran. Li vin mande m Seyè m di l pa nan men m. Poutan telefòn nan ba men m byen chèch, byen rèd. Jezi m ap mande w padon wi Seyè. Paske m santi m gon riz. O Jezi padone m wi Seyè. Telefòn nan ba zing mwen wi Seyè. Nan ba zong mwen wi Jezi papa m di pa anba men m. Men anba tanpri w va padone m pou sa Seyè. Padone m wi Seyè pou m pa mouri. Seyè a di m li pral travay pou telefòn. O non de Granmèt la, m ap voye twò sa lakay. Mwen t ap rele Bondye, mwen t ap rele Bondye, se pa Bondye ki te mete w la non. Pou respekte sa ki pa pou ou, respekte sa ki pa pou ou. Madichon telefòn t ap mache. Wouy Jezi Jezi madichon telefòn se a wi seyè madichon telefòn nan wi. Wouy Jezi papa wouy wouy. Oh, sa dam sa gen pou li la mezanmi? Sa la Selena? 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 Eh! Moun sa mouri. Ah bon. M pase m wè Jerina kouche atè a la. Kiyès ou di? Li mouri wi. Zanmi m nan? M pase m wè li kouche m manyen l, li pa move menm. Li mouri. Bondye. Li mouri tèt chaje. Mwen sèl nouvèl la m te ka ba w. Woy Bondye, zanmi m nan mouri. Sa zanmi m nan gen? Zanmi. Zanmi. Mezanmi Bondye oh Bondye. M fin mande zanmi m nan si te li k pran telefòn nan li di m non se pa li k pran telefòn nan Jezi m pa tap touye l. Si te se li ki te pran telefòn nan jounen jodi a li pa tap pran lanmò sa Bondye woy kisa map fè. Se li ki fanmiy mwen li k zanmi m pa gen ankò non Senyè woy. Woy Senyè sa mwen pa louvri je m pou m te wè se zanmi m nan ki te pran telefòn nan. Se li ki te bout souf mwen. M pa gen moun ankò Senyè. Woy Jezi. Li ta pran m a tout zanmi m nan wi. Woy. Sa m pral fè Bondye. Woy. Ay. Mezanmi istwa tris anpil. Depiw wè sa ki pa pou ou wap manyenl ou sanlè mouri ou sanlè pèdi viw paske tout sa ki pa pou ou se pa paw li ye. Ou sipoze respekte sa ki pa pou ou pou w pa pèdi laviw nan move.